yon bèl wòb. Bèl wòb ki fèt nòmal bagay sa yo. Tankou youn m te wè sou pa, sou Blondedy Ferdinand. Mwen don't rush. Don't rush. Ala chanje mesye! Bonswa tout moun, kòman nou ye m espere ke nou anfòm, pou mwen menm bò kote pam, mwen anfòm avèk Jezi. So jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou, videyo ke m pote pou nou jodi a, se jis yon videyo ke ki fè m anpil plezi, mwen wè videyo a, mwen toujou ap gade videyo a, mwen toujou ap ri, kounye a mwen di konsa m ap pataje l ansanm avèk nou pou m ka bay kèlke egzanp oubyen ke m te pafwa m te ka kòmante men sa m wè m te tèlman m wè pou m kòmante m wè m ta ekri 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 mwen jis di ban m fè ti pale avèk nou pito. So nou ka wè de kisa ke m pral pale jodi a nan videyo sa. Videyo jodi a kisa m pral pale? Mwen pral pale e felisite Blondedy Ferdinand pou yon pòs nou gentan wè ke ti dam nan poste li t ap fè challenge lan, nou konnen nan moman sa tout moun nan challenge, tout moun ap fè challenge sa. Ti dam nan jis kanpe li di li ap fè yon challenge, li ap mete, li pral mete yon bèl ti wòb tankou pa Blondedy Ferdinand. Mwen se lè ti dam nan di ah ah. E pa l pa chanje men se e jan l ri a. Mwen chak lè m gade l, mwen jis ap ri. Li ap ri, ti dam nan ap ri, mwen ap ri. Paske li vrèman, li vrèman funny, ok? Li vrèman fè moun ri. Kounye a, gen anpil moun tou ki ap joure ti dam nan. Yo pa konprann, paske gen anpil moun, m pa wè poukisa y ap joure ti dam nan. E lè m ap gade l, se tankou m te ka di w li ban m, li ban m karaktè Maya, ok? Li ban m karaktè Maya lè l ap di bagay la. E jan l ri an. Sa vrèman fre. E sa mwen menm tou, kisa ke m pote, mwen felisite Blondedy paske li te poste yon pòs sou Instagram, li te mande li ta renmen jwenn moun nan pou l ka fè l kado bèl wòb sa. Waw, se vrèman, se vrèman, Blondedy Ferdinand se yon fanm mwen vrèman renmen. Se sa fè m pa janm kòmante. Pafwa gen anpil moun k ap joure Blondedy, gen anpil move pawòl. M pa konnen poukisa. E pafwa w ap joure moun nan, ou jis ou pa konn moun nan, ou pa konn leve moun nan, ou pa konn kouche moun nan, ou pa rekonèt li, ou pa konn anyen de li, ou still ap joure, ou pa konn poukisa w ap joure, ou jis tankou yon moun ki fou. Paske si w ap joure, ou pa konn poukisa w ap joure. W ap joure men w pa konn poukisa w ap joure. Se sa ke m pa konprann avèk kèlke moun. Men Blondedy Ferdinand li toujou bay moun kouraj. Mwen toujou ap swiv li, mwen toujou wè tout sa l poste, tout sa yon moun fè, tout jan yon moun ye ansanm avè l, li toujou bay sa valè, li toujou ankouraje moun nan. Nou konprann? Gen moun lè w fè yon bagay pou li, jan moun nan pale ansanm avèk ou, jan moun nan pran swen w, jan moun nan, ou konprann, jan moun nan kenbe sa w fè a, li ba w kouraj. Epi tou ke m t ap gade yon lòt videyo kote ti dam nan fè pou li remèsye Blondedy. M ap vini avèk videyo sa pou nou, m ap montre nou pou nou wè kòman e gen moun ki gentan ap joure ti dam nan ke w pa menm rekonèt li. Dayè, se li ki chwazi, si l chwazi vini avèk vizaj li konsa. Gen anpil moun nou pa konprann, lè yon moun fè yon videyo, li poste l. Se paske moun nan vle wi. Si pa t vle videyo a, li pa t ap poste l, se li k poste videyo l. Nou pa bezwen joure anba l pou sa. Bon moun nan fè videyo l, li gade l. Pafwa moun nan edit videyo l, li poste l, epi kounye a nou menm n ap joure. Nou konprann? Se sa ke ki pa bon an. Epi tou nan moman sa, m pa wè pou ki rezon yon moun ap joure lòt. M panse fòk nou ta gen yon ti kras kounye a, yon ti kras konsyans, yon ti kras respè, yon ti kras lanmou youn pou lòt nan nou menm. Sitou pou sa k ap pase, pou jan bagay yo ye nan moman sa a. Nou konprann? Pou jan bagay yo ye nan moman sa a, m panse ke fòk nou ta gen yon ti kras tèt ansanm. Paske laplipa, se ka di laplipa, paske anpil Ayisyen, ki sa, nou renmen joure lòt, nou renmen meprize lòt, nou renmen, nou pa bay lòt valè, depi se Ayisyen ki fè yon bagay, nou pa janm bay valè. Nou sipoze pran konsyans, nou sipoze aprann renmen frè nou, sè nou. Se pa nenpòt bagay nou wè moun nan fè, nou gentan ap imilye moun nan. Paske se pa tout moun ki gen sipò pou l sipòte lè w ap joure l. Se pa tout moun ki gen sipò pou l sipòte lè w ap pran anba kòmantè, w ap di l nenpòt boul betiz san ke moun nan pa fè w anyen. Men, Pa kont, se moun nan k poste videyo l. Si l poste videyo an, kounya, ou pa ka di m pou santi videyo a pa bon oubyen ou wè l pase, men se li k fè l, li poste l paske l satisfè de travay li, paske li renmen videyo l, se sa k fè li fè l. So, tifi a te di, te gentan fon, li fon lòt videyo ke l ap di gen anpil moun ki ap pale anpil pou videyo a. So, m ap li sa Blondedy te di pou nou, te di an, epi tou m ap li kèk kòmantè, epi tou m ap repase videyo a pou nou ankò pou nou wè se vrèman, vrèman bèl, li vrèman bèl, nou pa ka pa ri. Mwen menm mwen tèlman ri, anfen, ban m li kisa Blondedy te di pou ti dam nan, pou bèl pòs ti dam nan te poste pou li a, Blondedy te vrèman kontan. Wa, mwen vrèman renmen Blondedy pou sa, paske li bay moun anpil kouraj, li toujou, li anvi ede moun. Ok, mwen menm li pa ede m, men m wè sa l fè. Fòk nou dakò, fòk nou gen kouraj lè yon moun fè yon bagay ki bon, pou nou di moun nan fè yon bagay ki bon. Se pa sèlman lè moun nan fè yon bagay ki mal pou nou kanpe, pou n ap joure, joure, joure. Non, e bon an. Pito nou pale plis lè moun nan fè yon bagay ki bon. So, an nou li pòs la ansanm avèk mwen. Aprè sa, pou m mete, pou m poste videyo a pou nou ankò, pou nou ka wè. Se vrèman, vrèman bèl. Mwen vrèman renmen ti dam nan. Sa vrèman fè m ri, m p ap kache di nou. Mwen toujou ap gade l, chak lè m gade l, l ap ri, mwen jis ap ri tou. L ap ri, m pa konprann. So, m ap li sa Blondedy te di pou nou an. Epi tou aprè, m ap lage videyo an pou nou ankò. Ok, mes amours, mwen pral li sa Blondedy Ferdinand te poste a, kote li te di kiyès li ye, ha ha ha, mwen vle bay bèl wòb la wi, pou l ka fè challenge lan. Di l jwenn mwen souple si w konnen li, bèl fanm kreyòl. Gade yon bèl ankourajman ke Blondedy Ferdinand te ba li. Gen anpil moun ki fè bèl kòmantè, gen anpil moun ki ri, e gen anpil moun tou, gen moun nou konnen pa gen moun ki di bagay negatif, men gen anpil moun tou ki vrèman apresye videyo an, gen anpil moun tou ki renmen videyo an, menm jan ansanm avèk mwen, paske mwen vrèman, vrèman renmen videyo an. Men gade kòman Blondedy Ferdinand ankouraje li. E nou ka wè, ti dam nan, li te tèlman jis anvi fè videyo an. Li te tèlman fè videyo l jis pou strès, paske imajine nou, anpil moun kounya, sitou nan Sendomeng, gen nou an kwarantèn, moun pa ka sòti depi l fè 5 è, tout moun andedan kay, e ou pa ka sòti, depi ou sòti, polis, depi ou rive nan, depi l fè 5 è deja ou nan lari, y ap kenbe w, y ap bat ou, epi y ap mete w nan prizon. Sa vle di gen anpil moun ki pa ka sòti, gen anpil moun ki nan kwarantèn, e gen moun nan te abitye travay, moun nan pa t abitye chita. Gen anpil moun kounya ki vrèman nan yon move sitiyasyon. Pafwa telefòn nan jis ede nou, telefòn nan jis fè nou, telefòn ou, ou filme. Paske ti dam nan konnen m t ap tande li di konsa ke li ta pral benyen, epi pandan l pral benyen, li jis di, ba l fè ti videyo sa. Nou ka wè ti rad la, rad la te tou lanvè sou li. Li pa menm landwat, li jis anvi fè ti videyo an, li jis anvi fè tèt li plezi. Se toujou konsa, men gen anpil moun ki pran pou yon bagay ki mal. So, mwen pral li kèlke kòmantè pou nou. Aprè sa, pou m ka montre nou e di nou tou kisa ke mwen renmen avèk sa ke mwen pa renmen. Ok, mes amours, gen yon moun ki fè yon kòmantè ki di depi l vle kontak li, li ap jwenn li. M kwè ke li jwenn kontak ti dam nan, li di mwen apresye Blondedy pou jès la, se vrèman bon. Gen yon moun ki di ankò, m pa konn pale, m pa konn pase ki ankò, m renmen l, mwen renmen l pou moun ou ye an. Se vrèman, se verite, mwen menm, mwen renmen Blondedy anpil pou moun li ye an. Gen yon moun ki di konsa, e pa l pa chanje mesye, ha, an pasan, si w wè yon lòt atis bay fanatik li love tankou Blonde, w a fè m konnen. Waw, se vrèman, se vrèman, sa se pa yon djòlè, Blondedy bay fanatik li yo anpil love. Li vrèman renmen moun, vrèman renmen moun. Blondedy, m santi ke Blondedy gen yon kè ki pwòp. Blondedy renmen moun anpil e Blondedy pa renmen lè yon moun ap soufri. Si w nan soufrans, ou kontakte Blondedy, m kwè Blondedy Ferdinand, li ap Gade li ap fè tèt li cho poul ka ede moun ki nan soufrans lan. Moun sa se yon moun ke Bondye beni, Bondye ap toujou benil, ke Bondye toujou beni Blondedy, ke Bondye toujou miltipliyel nan tout sa lap fè. Gen anpil moun kap jourel se vre, men ou pa konnenl, ou pa konnen moun nan. Se sèlman nou gen anpil moun ki prè e bon pou yo fè, pou yo pale de yon moun kap fè yon bagay ki mal, men yo pa janm wè tout sa ke moun nan fè ki byen. Mwen menm Blondedy mwen swiv li sou Instagram, mwen swiv li sou YouTube, mwen swiv li sou Facebook, mwen swiv Blondedy sou tout tout rezo sosyo yo. Mwen vrèman renmen moun ke l ye an. E pa sa moun nan fè ki mal. Dayè m pa ka di l fè anyen ki mal, mwen pa rekonèt li. Mwen jis wè li fè anpil anpil bèl bagay, mwen vrèman apresye l. M son moun m pa renmen pale de bagay sa yo, men m pa wè kòman pou m te ka kòmante pou m te satisfè, men mwen vrèman renmen renmen sa Blondedy fè an, e sa k fè mwen menm mwen fè videyo sa pou m te ka jis pale. Mwen vrèman felisite ti dam nan, epi tou mwen vrèman felisite Blondedy pou sa li fè pou jès lan. Ok, m ap kite nou avèk ti bout videyo a mes amours. Enjoy! Se te zanmi pa w, Lia e maman d'amour. Lia se yon ti pitit fi mwen. Maman d'amour se mwen menm ki se yon manman ki damou pitit li anpil. E konsa tou mwen gen anpil lanmou pou nou mes amours. Mwen renmen nou anpil. N ap rewè ankò nan yon pwochèn videyo. Pa bliye si w te renmen videyo sa, bay yon like epi tou kite kòmantè pou mwen pou nou di mwen èske mwen te byen fè videyo an, èske nou pran yon leson nan sa mwen di an. Epi pataje videyo sa avèk tout fanmi zanmi nou pou n ka toujou pote plis bèl videyo pou nou. N ap wè ankò nan yon pwochèn videyo. Bye mes amours! Yon bèl wòb. Bèl wòb ki fèt nòmal bagay sa yo. Tankou youn m te wè sou pa, sou Blondedy Ferdinand. Mwen don't rush. Don't rush. Ah, na chanje mesye! Yon bèl wòb. Bèl wòb ki fèt nòmal bagay sa yo. Tankou youn m te wè sou pa, sou Blondedy Ferdinand. Mwen don't rush. Don't rush.